Mezanmi, depi m maten m ap eseye rele Mèlin m pa ka jwenn li. Gad on pwoblèm mesye, pwoblèm sinyal wi. Sa m tèlman bezwen l la anfen, bagay sa m pa ka kenbe l pou kont mwen non. Hey, sa k rive m la mesye? Ou kwè se ta vre? M pa kwè bagay sa fò m ta eksplike Mèlin bagay sa paske m pa ka kenbe l pou kont mwen non. M ap eseye rele l la, m pa ka jwenn li. M pa konn sa pou m fè ankò. Lakay li m ta prale la, franchman m santi m bouke, m pa kapab ankò. M ap eseye chita la m wè. Talè m a eseye rele l ankò. Oh, oh, Mèlin chérie. Ma chérie, kòman ou ye? Sa gen w tris konsa? Pitit lakay ou m ta prale la. Chita non madanm. Mwen lakay ou m pral la. E pa dat m nan wout la la, pitit m tèlman gen pwoblèm m pa ka vini. Woy, pwoblèm, genlè pwoblèm. Pwoblèm mawonnen pye m fè m pa ka mache al lakay ou la. Depi m maten m ap rele w pitit, kot telefòn ou te ye? Ou konnen Digicel pa vle bay pase yo menm bay sèvis. E sa wi, depi maten m ap eseye rele w bay pwoblèm sinyal wi. Wi, m ta gentan rive lakay ou la wi. M rive anba a la ou menm m pa ka mache, m pran poze, kounya m fèk ap rive la, m pa menm panse m t ap jwenn ou nan wout la. Bon, genlè Bondye k voye w la pou mwen pitit. Jan m bezwen w la, kòman w ye menm, sa regle menm? Ah, pwoblèm, pwoblèm, m pa regle anyen menm non. Hey, pitit, m gon bagay pou m di w. M gon bagay pou m di w tou, e sa k fè m pran solèy la la, ou wè m vin jis lakay ou a la. Mezanmi ou menm, hey, bagay sa a m pa ka kenbe pou kont mwen non pitit. Ou konnen se bon zanmi m ou ye, se bwat sekrè m ou ye, gen bagay fòk m ka di w. Paske lè w gen yon zanmi l reprezante kòm yon fanmi pou ou, ou ka ban m yon konsèy nan bagay sa pitit paske m pa konn sa m fè. Ou konn sa k rive m la? Di m non pitit. Hey, franchman, m santi bagay sa vrèman domine m. Ou konnen m gen kèlke 2 mwa la, m ap kouri nan 2 mwa la, m pa ko wè règ mwen pitit. Hey, pitit, e menm bagay sa m vin esplike w la wi. Sa w di m la? M pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen menm, m pa gen moun pou m pale, ou konn se ou menm sèlman m gen e ou pou m esplike afè. 2 mwa m pral gen la, ou menm pa ka wè bagay sa non. Ni mwen menm tou wi pitit. M pa konn sa k ap pase nou konsa non. Hey, an pasan pitit, ann pale non. Paran w konnen? Ki bagay paran sa w ap pale m la pitit? Sa w fè menm? Ou menm ki bon zanmi m, ou menm vin esplike bagay sa. Kounya w ap pale m de paran. Paran m pa konnen tou non, ebyen sa n ap fè? Sa t konnen? Ebyen, ou di w se bon zanmi m, gon bagay ou pa janm di m wi. Kisa l ye cheri? Ou konnen m pa ka fè w sekrè. Oh non, ou fè m sekrè nan sa. Sa ka rive se yon erè, m gen dwa bliye. Oh, ou pa janm di m kiyès ki mennaj ou. Wouch pitit an pasan, ban m tou di w. Monchè sa se yon erè li ye. Yon erè m fè wi, pi gwo erè m te ka fè paske ni ou menm tou wi, pandan se tan m ap di sa, ou pa janm di m kiyès ki mennaj ou tou. Ebyen pitit, ou konn ki vi m t ap mennen. Si w wè m pa prezante w mennaj mwen, ou pa menm bezwen kite. Ebyen kounya la cheri, fòk ou fè yon fason paske fòk ou ka konnen pou kiyès ou ansent lan, ou konnen dirèk? Ah, m konnen wi. Men ou konnen m te gen plizyè moun, kòm li pa t konn nan kisa m te ye tou. Li pa ka di pitit Men ou sonje avèk dènyeman ki moun ou te ye? Wi, e ou menm pitit? M sonje ke. Oh, bagay sa mezanmi! Ey, li gentan, moun nan gentan konnen, mennaj la konnen? M poko di l sa la non. M poko di l sa tou non. Lè m fini pou m al lakay li, pou m al esplike l bagay sa la, m pako konn kijan n pral pran l non. An pasan pitit, ou kwè m ta tou rele l la, bagay m ta fè l vin la, m ta tou fè konesans ansanm avèk li. Ebyen, eseye rele l non. Paske m santi tèt mwen ap bagay la, m pral achte yon bagay biwo a la, lè m tounen. N a wè. Ah ok cheri, ou panse w ap jwenn bagay a bwè anlè a? Ah m pa konnen, m prale pou mwen. Ebyen ale non ma cocotte, m ap tann ou wi. Ebyen ok cheri. Dakò cheri, pa rete non. Non. Ok. M eseye rele l ankò pou mwen. Oh, ki nimewo sa? Fanm sa resi rele m atò. Alo? Wi, bonjou. Bonjou, kòman w ye? M pa tèlman byen non, m la wi, m poze m. E ou menm? Mwen menm m trè byen. M wè w pa rele m lontan, sa k pase? Bon, m toujou rele w, m pa janm jwenn ou. Ah, on ti pwoblèm m gen la wi. M bezwen pou m esplike w li wi. Ou sonje lafwa pase kote n te rankontre a, anba gwo pye figye a? La m chita la a, m ap tann ou pou m ka esplike w li. An, anba pye figye a? Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. M ap vini, ou mèt ret tann mwen. Alò, sa l pral di m la? Dat m pa wè l, kèk bagay. Bon, m ale kanmenm. Kèt. Ou kwè m pa ta eseye rele? Bon, m pa konn si m ap jwenn li. Telefòn nèg sa pa janm disponib. Ann eseye kanmenm. Oh. Kiyès sa? On lòt ankò wi. Alo? Ou menm nan, m bezwen w wi. M bezwen w fò nou pale. Paske w konn sa w fin fè w pa janm rele m ni ekri m sou telefòn nan. Fò m ka jwenn ou pou m ka di w sa w fè a wi pou w pran responsablite w. Bon, e pa fòt mwen ki fè m pa t janm rele w non. Se akoz telefòn mwen te vin an fouye. Bon, m te just rejwenn li apre nimewo m te pèdi nimewo ki fè m pa t rele w. Kòman an palan de responsabilite, kòman pou m pran sa? Pase m pa ret kwè ke gen yon bagay ki pase non. Di m nan. Ou byen konn sa w fè a wi, ou byen konnen l. Bon w konnen w ansent mwen epi w ap di m sa w fè, sa w fè. Ou pa konn sa w fè a? Kòman? Ansent? Pou kiyès? Ou di wi. Bon, m pa ret kwè bagay sa. M pa ret kwè bagay sa, m pa kwè e mwen menm ou di. Genlè e pou lòt mennaj ou yo, pase ou te toujou ap eksplike m on pakèt istwa bagay. Antouka, m pa sou pil pale anpil sa yo, se yon kote m prale la. N ap gentan, n ap gentan, n ap gentan pale. On lòt lè. E sa l fè? L al koupe apèl la nan figi m. M ap kwaze avè l. Li pa ka fè tout tan n ap mawon fò m kwaze avè l. Tenten mesye! Jodi a m gentan resevwa 2 apèl. Nan yon ti sòti m ap fè m gentan resevwa 2 apèl. E lòt la ankò m pa konn ki nouvèl li pral ban m la. Bon, antouka ban m kontinye mache pou m wè sa. Humm, antouka pa gen pwoblèm, fò m kwaze avè l. Bonjou chè. Bonjou. Dat m ap tann ou la a. Ah, ou konnen m te nan wout la, te gen yon ti enkonvenyan ki fè m pa t ka rive a vit. Konsa ou menm, ou pa janm prè pou mwen. Ou pa bezwen di m anyen pou mwen, ou pa janm prè. Cheri, kòman m pa janm prè pou ou a? An pasan, kòman w ye? M anfòm wi. Chè nou bèl wi. Wi, mèsi. Tann dat ou kite m ap wi. Ou vrèman bèl wi. Mèsi tou. Oh, se pa m w ap souri, kè w kontan? Ki bò sa? Kè m pa kontan ditou non. Bon, okontrè, ou se yon fòs pou mwen, paske m deja konnen ou p ap konvenk mwen nan sa m pral di w la. Ah, ebyen, m anvi tande w wi. M ap tande w. M te gen sa pou m te di w lontan cheri, men tout tan m rele w sou telefòn, m pa janm ka jwenn ou. Mwen gen prèske 2 mwa la, depi m ap swiv la, m pa janm ka wè règ mwen. Menm ke cheri m di w konsa fò w pa fè m sekrè, men m pa kwè pou règ ou sèlman w pa wè, fò w di m sa tou. Règ ou pou lekòl ou on règ pèdi, ou ka achte on lòt bwat jeyometri cheri. Kòmsi cheri ou pa konprann sa m di w la? Ou pa pale kreyòl, sa vle di ke m pa wè kwasans mwen, m ansent pou ou. Kòman ansent la? Pou kiyès? Pou mwen? Bon cheri m pap baw manti, tonnè boule m ou pa ansent pou mwen. Men cheri se ou sèlman m genyen, kisa w fè m konprann la? Mwen sèlman w genyen? Wi. Konbyen fwa w te di m sa? Men m toujou di sa, m toujou di w sa. Enben nan moman yo la mwen menm m pa kwè e pou mwen l ye, e pa pou mwen l ye. Kòman? Kisa w fè m konprann la? W ap chache mèt li, e pou mwen l ye? M pa bezwen konnen non. Bwè, bwè m pap baw manti m leve de men m anlè m sèmante, e pa pou mwen l ye. Kòmanse fè tèt mwen gwo la wi. M fè tèt ou gwo? Tèt ou gwo epi ti tèt ou sa devan m nan tèt ou gwo. Men sa w fè m konprann la cheri. Men se ou sèlman m genyen m toujou di sa bebe. E vre? Ah, mwen sa w ap di a la m pa konnen l. Cheri antoulèka ann pran tèt nou paske timoun nan e grandi l ap grandi ou genlè pa konn ki laj mwen. Met tèt nou ansanm pou nou ka jere timoun nan. Ki bò m pral parèt pou m al di paran m gen fanm ansent pou mwen? Men bebe men sonje lè w t ap fè l la ou pa t konn ou pa t met sa nan tèt ou lè w t ap fè l la. M pap ba w manti ou genlè ap flòch li. Kisa w di m la cheri? Ou pa konnen m anemi? Enben, cheri mwen, m di w si w ap flush li, flush li. Di m si w ap flush. Non, pa di m sa, non, m pa renmen sa w di m nan ditou. Oubyen ou vle m mouri? Bon nouvèl sa w ban m nan la cheri, se nou k pou pale, si w ap pale avè m, pale avè m pou di m sa w ap fè, paske mwen. M pa nan bagay diskisyon ankò, met tèt ou ansanm, tèt nou ansanm pou nou ka pale. Met tèt ansanm nan la, mwen, kisa m gen nan men m? M pa gen travay m ap fè non, m pa gen anyen m ap fè non. Ou oblije travay cheri, mande ti travay, pale ansanm avèk zanmi w ki ka ede w. M ap kite lekòl. Se nòmal. Pou m kite lekòl cheri? Enben sa w ap fè? M ap kite lekòl, epi ou menm ou p ap kite lekòl la tou? Bon, si w ap pran vakans 9 mwa, mwen menm m ap kontinye lekòl, lè m fin al lekòl, paran w gen dwa okipe pitit la toujou, epi mwen lè m fin al lekòl kounye a, m gen dwa al travay pou m kapab fè sa m ap fè pou pitit la, pase mwen e sanm li ye, si l deja sanm oubyen m pa konnen, jan w di a la, mwen m pa konnen, m pa konnen. Pa gen pwoblèm non pou kontinye al lekòl la, men fòk ou al travay, fòk ou chèche yon bagay pou w fè. Oh, mwen menm, bon, sa w ap di a la, mwen fò m kontinye al lekòl. Wi, jiska prezan m pa di w pa kontinye al lekòl ou non, w ap kontinye al lekòl ou, mwen menm, si m ap rete, w ap oblije chèche yon bagay pou fè tou. Nou pa ka ret ap fè diskisyon, jan w di l la la, pase ou di m e pou mwen l ye, men mwen menm tès pa m nan m poko fè l. Enben cheri, m panse ke n ap gentan plis pale de sa. M ap gentan met tèt nou a sa plas pou nou ka regle sa. Sèlman jan tèt mwen ye a la, piga e chòv w ap fè m chòv nèt ale la non. A bebe, ou menm ou toujou ap pran pòz ou kòmsi ou pa janm konprann sa moun di w men. An, kounya nan gwosè bagay sa toujou a la, e ou chwazi wi. E pa sa. Mwen e konnen ou pa konnen, m pa konn kijan m pral pran nouvèl sa pou m met lakay mwen la non. Ou pa ta met ti bagay la. E pa ou ki te kenbe m? An pasan bebe, ann kite bagay sa, n ap gentan plis pale sou sa. Pa tann dat m gen yon zanmi m la, Mèlou, li soti la, li l ap vini, Mèlou. Mèlou? M wè l pa janm vini, m ap tann li. Ebyen cheri mwen m genlè p ap ka rete, m prale. Kòman w p ap ka rete a? N ap deplase ansanm avèk li, m te di l m ap tann li la deja. Mwen m genlè prale. M pral kite w, ou mèt ret tann Mèlou, m prale. Pa fè sa bebe, nou prale ansanm. Ansanm cheri? Ah cheri, mwen m genlè prale. M genlè prale. Talè, aprè e pa li k ap vini la. N ap tou ale ansanm. Ebyen cheri, di m kisa w ap fè nan mwen, pase bagay sa e pa yon bagay mi ko janm fin konfime non. Fò w di m kisa w ap fè wi. M ap gentan plis pase pale sou sa bebe. Ebyen, bon, mwen menm ou di m w ap pale sou sa, men mwen menm m pa konn sa m pral di lakay mwen menm. Pase m lekòl deja, bon, bagay sa yon pwoblèm li ye. Hehey! Sa e pa ou di?